Amen, amen. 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 E sa n ap di a, levanjil Jonas, li tèlman vivan, li tèlman veritab. Le syèl nou di atravè sa pawòl. Danyèl tèlman entèg. Lòske w ap eksplike istwa founèz sa a, istwa foso lyon sa a, teyolojyen yo ap fè konnen te gen yon gwo reyinyon anwo a. Pou lesyèl kanpe pou l ap diskite sou Danyèl ki pral tonbe nan lafòs. Sou Chadrak, Mechak, Abednego. Yo pral jete nan lafounèz a dife. Mesye ap defini reyinyon an e m santi disèneman vrè. Disèneman vrè. Disèneman tèlman vrè. Se kòmsi pandan wa anlè a epi l reyini lèzanj, lè sen zanj, pou lè di, ekoute, men Dani, men 3 jèn ebre pral tonbe nan founèz la wi. Epi, m ta renmen konprann kounye a la, celui qui a remplacé Lucifer, l'ange qui a remplacé Lucifer. M ta renmen konprann pou Gabriel kanpe anfas Bondye. M ta renmen konprann sa. Pandan reyinyon ap fèt anlè a. Epi, mesye yo pral jete les 3 jeunes Hébreux dans la fournaise ardente. Epi pou syèl la kanpe pou l di, m tande wi, m wè sa k pral fèt la wi. Epi pou Gabriel kanpe pou l di, a, depi w bezwen yon moun, m ap la. Si w bezwen yon moun pou voye, m la. Èske w la? Amen. Amen, amen. Bon, m poko menm bezwen pran Gabriel. Ban m fè w yon imaj. Bib la pale de yon anj ki gen anlè a. E pa Gabriel, non. Yon anj. Yon bo jou, l ap fè w enteresan. Li pran pye dwat li, li met sou lanmè a. Li pran pye goch li, li met sou tè a. Parmi les chérubins qui sont dans le ciel, gen youn ladan yon bo jou, li pran pye dwat li, li met sou lanmè a. Pye dwat la fè pwofondè lanmè. Pye dwat la, li fè pwofondè lanmè. Pye goch la tèlman long li rive sou tè a. Yon zanj, wi. Epi li pran men dwat li, li lonje l anwo al kenbe solèy la. Èske w fenomèn yon zanj? Pye dwat li detire epi li fè pwofondè, sa vle di pwofondè lanmè, m pa konnen. Pye l fè pwofondè, rasin anba lanmè. Pye l rive jis nan pwofondè lanmè. Epi pye dwat la detire rive sou tè a. Epi l pran men dwat li, li monte l nan syèl sideral la. Paske y a twa tip de syèl. Èske nou la? Nan syèl sideral la, li lonje men l anlè a, li pran solèy la, l kenbe l. Amen, amen, amen. Ak men dwat li. Bon, ou wè si zanj sa a gen kapasite sa a, vwa pou nonm sa a, zanj sa a kenbe, ki ranplase Lisifè a. Amèn. pou l kanpe anfas lesyèl, pou l di anverite, si w bezwen yon moun delivre, twa jèn Ebre m la. Alelouya. Epi pou Letènèl kanpe pou l di a, pou Jeje kanpe pou l di m konn kapasite w, Gabriyèl. M konn kapasite w. Men sepandan, distans pou rive. Distans pou rive anba a. Y ap gentan mouri. Distans, m konn kapasite w, Gabriel. Men sepandan, distans pou rive nan founèz la ap gentan boule. Alò, m ta renmen konprann ki silans ki fèt nan syèl la lòske Jezi bay deklarasyon sa a. Amèn, amèn. M ta renmen konprann sa. Tout zanj yo tèt anba. Tout lòt ti zanj yo tèt anba. Malgre kapasite zanj sa a ki met pye l sou lanmè, pye l sou latè, men dwat nan syèl sideral. Lè l ap tande repons sa a Letènèl bay la avèk Gabriyèl, tout lòt zanj yo di, Ebyen, m pa itil. Epi, pami tout, Bib la di, gen yon lyon de la tribi de Juda. Amèn. Amèn, wi. Amèn. Ki te nan reyinyon an. Wi. Ki di, M prale mwen menm. Mwen menm m prale. Amèn, amèn. Kounye a tout zanj yo kòmanse ap gad kiyès. Lè yo gade, yo wè li rele Emanyèl. Emanyèl, amèn. Amèn, wi. Amèn, wi. Amèn, amèn. Dieu est avec nous. Kounye a la, gon kesyon k poze ankò. Konbyen minit ou ka pran? Disèneman. Disèneman. Paske jan m wè Gabriel la, jan m wè zanj sa a, ou la homme de Dieu, jan m wè zanj sa a k kanpe pye l sou lanmè a, pye goch li sou latè, men dwat li nan syèl la, zanj sa a ka pran menm 2 minit pou l rive anba. Gabriel di m ka pran yon minit petèt pou Jezi kanpe, pou Letènèl kanpe, l di w nèg yo ap gentan brile. Alò, men yon lòt parèt pou l di, m kapab mwen menm. Alò, m ta renmen konprann, zanj yo mande, kòman w ap fè la? Amèn. Amèn. Ou la avè m? Epi pou nonm sa k dakò pou l ale a, pou l di, Je suis l'Alpha. Amen, amen. Alelouya. Amen, wi. Amen. Et l'Oméga. L'Alpha et l'Oméga. Expliquez-vous l'Alpha et l'Oméga. Avan menm yo desann. M la. Leve men w di beni swa. Avan menm yo desann. Alors je disais, mes frères et sœurs, gen kèk atitid w ap viv sou tè a, Bondye ap kraze reyinyon pou l vin delivre w. Atitid, konpòteman gen sou tè a. Menm lòske latè vann avèk Satan, la Bible dit le monde entier sous la puissance du malin. Le monde entier. Prezidan, ministre, pap, jeneral, tout nèt sous la puissance du malin. Artiste, Vedèt, chantè, foutbolè, kèlkeswa nan milye ke w ye a, sous la puissance du malin. Nou pral wè menm anndan legliz menm, se la chèf pwisans demon an ye. Menm anndan legliz. Donk, Jezi pa ta sipoze kite konvèsasyon sa a pou l vin kot fanm sa a. Ban m moutre w yon ti kal nan konvèsasyon an. Ban m moutre w yon ti kal. Ban m fè w wè. Jezi ap pale pou l fè konnen ke se pa sa w manje ki sal ou nan fen konvèsasyon an. Ou wè m pa ba w tout, yon chwiya m ap ba w. Men nan konvèsasyon wi, se pa sa moun manje ki sal yo. Se pa sa moun manje ki souye. Paske gen yon dal bann pastè ki di, a m pa manje, m pa manje kochon. Advantis ou ye? Advantis p ap mennen w nan syèl. Amèn! Amèn, amèn. Amèn, amèn. Amèn. Sè Daka ban m manje. Epi, m gen dwa lè m manje l, epi l pa fè m byen. Men se pa manje m pa manje l. Èske w la? Amèn. Ban m di nou konprann sa. Amèn. Yon sèvant, yon sèvitè ka ban m manje. Epi, m manje l, li pa fè m byen. Men sa nou vle di pa pou otan ke m pa manje l. E sa k pral fè m pa manje l la, se yon rezon. Alò, la Bible dit, Jésus antame yon konvèsasyon ekstraòdinè avèk lafoul e lè disip. Kote y ap fè konnen ke se sa moun manje k sal yo. Se sa moun manje k souye yo. Epi Jezi nan konvèsasyon an, l ap di, gade, se pa sa w manje pitit fi m lan ki ka souye w. Homme de Dieu, se pa sa w ap manje a ki ka sal ou. Se pa sa k ap rantre a. Kèlkeswa aliman w fin manje a, kèlke minit, ou pral jete l nan lye sekrè a. Sa pa ka sal ou. Non. A, yon konvèsasyon konsa, se yon konvèsasyon wo nivo! Amen. Lapè Bondye avè w, wi. Amen, amen. Konvèsasyon wo nivo! Pa bezwen bon, les pharisiens, les sadducéens, les scribes sont là. Ah oui. Kesyon ap poze. Epi Jezi ap detaye sijè a. E pa manje ki ka sal ou. Non. E pa sa k ap antre a. Epi Jezi di, epi nan kesyon, men kisa, di nou, kisa ki ka sal nou? A nou bezwen konnen. Epi Jezi ap di yo, amèn. Amèn. Vèsè 15. Matye, chapitre 15, vèsè 15. A kontinye. Amèn. Paske m di w disip e lafoul. Disip e lafoul. Pierre prenant la parole lui dit, Explique-nous cette parabole. Explique-nous. Paske Jezi, m di w, li nan yon gran konvèsasyon. Lafoul et les disciples. La foule et les disciples. Alò, Pierre, en tant que leader de ses disciples, prenant la parole, disant à Jésus, Explique-nous cette parabole. Amen. Lapè Bondye avè w. Amen. Et Jésus dit, vous aussi. Lapè avè w, wi. Amen. Ah, ok, m dakò foul la. M dakò Nebikadneza ka pa konprann sa. Amen. Se pito kot Bib ou, kot Bib ou, homme de Dieu. Kot Bib ou. Kenbe Bib ou bò kote w non, sèvitè. Pran Bib ou pou mwen, ou ban m pwoblèm, ou ban m pwoblèm. Pran Bib ou pou mwen, sèvitè, ou ban m pwoblèm. Pran Bib ou, homme de Dieu. Pran Bib ou, sèvitè. Pran Bib ou. Se bagay serye wi, paske lè w kanpe la, se atitid ou gen la pandan w ap tande a pou lè w kanpe la pou m ka gen atitid pa m tou. Amen. Amen, amen. Se bagay serye wi. Amen. Paske si frè Anglade ap preche la, Atitid ke m bay lè m chita a, se atitid la l pral ban m lè l ap tande wi. Amen. Amen. E konsa legliz pa ka mache wi. Si m ap preche la, m ap preche la! La parole de Dieu. Epi m pa wè bib ou. E lè w kanpe ou menm w ap fè yon bagay. Se vrè. Yonn dwe kore lòt. Amen, amen. Gade, ou kore a son lòt nivo. Sa se pou moun ki wo. M pa pale de nivo la, m pa pale de sa. Pa sa. Sa son gwo pawòl, sa se lòt nivo. Ban m atitid kretyen. Paske gon lè ou pral kanpe la, mwen menm m ap tande, fò m ouvè bib tou. Amen. Amen, amen. Pa gen jèn jan, pa gen, se pa sa m vin regle la. Non. Sa fè levanjil k ap regle la. Yes. Levanjil. Levanjil k ap regle la. Aleluya. W ap pale la, fò w ouvè bib la pou m wè. Fò w kenbe bib ou nan men w. Sinon lè w ap travay la, m p ap gade w. Amen. E konsa l ye wi. Levanjil. Konsa l ye. Levanjil wi, se sa wi. Se sa k fè òm de Dye a sot di nou, jèn nan kouche atè. Paske nan jèn kouche atè, pa gen predikatè, pa gen dyak, pa gen pastè, pa gen dam misyonè. Tout nou, nou se menm nivo devan letwòn. Epi se moun ki met kè l a la dispozisyon an, se avè l Bondye travèse. Amen. Se konsa legliz fèt. Amen, amen. Si w konnen w se dirijan, w fin konnen w fin rive. W ap ret kote w ye a. Paske gen plis bagay nan Bondye. Yes. Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl.